moun k ap di mwen gen kòb nan men yo, resezi nou. Jounen jodi a Rony Timothée, sa k fè w pa nan pitit Desalin ankò, se paske w ap chèche manje. Politik, se pa leve yon bon maten epi manje pandan vant ou plen w fè politik. Politik, se syans ki fè l. E an politik, gen de aksyon w poze, li rann ou gen popilarite. E gen de aksyon w poze tou, li rann ou afebli tou. Kisa k rive? Gen anpil moun k ap poze kesyon, kòman fè Jovenel ki te eli pa le pèp, li te pran echèk a Moïse Jean Charles dans le Grand Nord? E kòman fè Ariel ki son defakto, ki son egosantrik, ki son sikopat, ki son mètriye, jounen jodi a, l ale nan Nò avèk fasilite? Ebyen pou moun ki pa konprann yo, m ap fè yon brèf rezime pou nou. Wè an politik, gen anpil bagay nou pa konprann. Defwa sa nou wè avèk de je nou an e pa sa l ye vrèman. Kisa m vle fè nou konprann? A chak fwa pitit Desalin kanpe l ap fè manifestasyon, n ap wè gen de moun ki souche nan pouvwa a k ap di li pa bay okenn rezilta. Moïse sot fè 4 mwa dans le Grand Nord l ap manifeste, yo di l pa bay okenn rezilta. Pandansetan, pandan Ariel ap travèse dans le Grand Nord, nou jwenn de moun ki di fòk Moy te fè manifestasyon. Non. Se youn nan rezon m di politik pa leve yon bon jou maten pandan vant ou plen w fè l. Se syans li ye. Ebyen kisa m vle di pa la? Èske nou okouran te gen 20 nèg ki te loudman ame, ki te soti nan vil la, ki se Pòtoprens, ki te desann nan otèl Monjoli? Nou pa okouran de yo. Ebyen kisa nèg sa yo ta pral fè nan Nò? Lè nèg sa yo rive Okap, lè kòtèj Ariel la ap pase, yo t ap tire sou blende yo. Ebyen kisa yo t ap fè? Yo t ap akize Moïse kòm teyoris. E lè sa ta pral gen masak, nou ta pral wè yo lage manda dèyè Moy. Se youn nan rezon mwen di sa. Se letan k pral ban nou rezon avèk sa Moy fè a. Gen moun k ap di Moy gen kòb nan men l. Non. Anpil moun k ap di Moy gen kòb nan men l, resezi nou. Epi pou m ale pi lwen, m ap fè yon ti pale avèk Rony Timothée. Jounen jodi a Rony Timothée, sa k fè w pa nan pitit Desalin ankò, se paske w ap chèche manje. Rony Timothée, sa k fè ou pa nan pitit Desalin ankò paske w pa gen kolòn vètebral. Rony Timothée, jounen jodi a, pou n retire Ayiti nan sa n ye jounen jodi a la, fò n gen kolòn vètebral, fò n ap goumen vrèman pou pèp. Rony Timothée, avan w pale de Moïse, mwen vle ICREF panche sou ou tou. Poukisa? Otèl ou gen nan Laplenn nan, fò w bay ICREF kote w jwenn kòb sa. Gwo apatman ou konstwi nan Lizon an, fò w di ICREF ki kote w jwenn lajan sa. Dènye forenè k anba dèyè w la, fò w di ICREF ki kote w jwenn kòb sa. Epi ban m di nou yon bagay, gon bagay nou wè k ap pase nan peyi a ki se ensekirite. Pa t ap janm pa gen ensekirite. Jounen jodi a, nou genyen Rony Timothée ansanm avèk madanm ni kòm konseye DG lapolis la. Èske n panse te ka gen sekirite? Pa ka gen sekirite. Grenn mesaj n ap lanse bay Rony Timothée. Ou sonje an 2014, ou t ap akize Youri Latortue kòm dilè dwòg. Ou t ap rele l vòlè. Ebyen an 2023, w ap rele bravo pou menm Youri sa ou te trete dilè dwòg kòm vòlè an 2014. Jounen jodi a Youri gen ze nan men l. L ap separe ze. Ebyen nou menm etanke konbatan pitit Desalin, nou asime responsablite nou pou n di a jan de nèg sa yo, pou pale de Moy, fò w pwòp. Pou di Moy gen de bagay l ap poze, yo pa bon, fò w ka pwòp. E n ap di sa, nou voye mesaj sa klè avèk loksidan. Nou wè loksidan, jounen jodi a, yo gen pwoblèm avèk Moy. Pèp ayisyen, loksidan pa gen lòt pwoblèm. Pwoblèm Mòy la, chak fwa yo sonje Mòy, loksidan sonje Fidel Castro. Paske se yon batay konsa Fidel Castro t ap mennen. Ebyen se youn nan rezon nou di klè a tout vrè konbatan pitit Desalin yo, n ap milite jiskobou, jiskobou, paske batay la dwe rive pi lwen. E n ap di a tout nèg ki mouri nan politik yo. Se sa k fè m pale de Rony Timothée. M wè yo pran mwen kòm yon endistri. A chak fwa yo vle repwodui tèt yo, yo pran mwen kòm bwòs dan yo. Ebyen nou menm antanke konbatan pitit Desalin, nou di halte la avèk jan de moun sa yo. Rony Timothée nou pa pral pi lwen ansanm avè w non, nou te ka menm di w sa Kasayòl di bèf la men nou pap di l nan laprès. Paske jounen jodi a si w pa nan pitit Desalin, se youn nan rezon nou di w pa gen kolòn vètebral, ou pa gen mo donè. Ou pa wè Ayiti an swa, men w wè pwòp tèt ou, fanmi w, madanm ou, pitit ou. Ebyen se youn nan rezon, mwen menm antanke konbatan pitit Desalin, n ap ri, nou prale jiskobou. Non pa mwen se Robenson le konbatan pitit Desalin jiskobou. M ap fè bab konnen, jou 18 me a nou te ansanm. Se nou de a ki t ap degaje fristrasyon nou. Men an politik, fò w fè rezèv. An politik, fò w konnen gen yon pwen de depa, yon pwen darive. An politik, dèfwa m di w sa w wè devan je w la e pa sa vrèman. Bab te gen ase entèlijans pou l ta rele Mòy oubyen ase kontak li ansanm avèk Mòy. Yo trè pwòch. Rele Mòy. Poze Mòy kesyon. Si w fè tèl aksyon, poukisa? Epi Mòy ap di w men poukisa. Grenn kesyon. Mòy pa pè sanksyon. Men gon grenn bagay nou vle nou konnen. Si te gen masak ki te fèt nan Nò, oubyen si te gen manifestasyon ki te fèt nan Nò, ou konnen operasyon Vilaj la ki kanpe a, yo t ap di polisye sa yo ki kanpe operasyon an, se pou yo ka ranfòse Nò. Men sou Jovenel Moïse, Moïse Jean Charles pa t pè sanksyon? Se pa sanksyon. Jiska prezan Moïse pa pè sanksyon. Men gon grenn bagay m vle nou konnen. Gon grenn bagay m vle nou konnen. Jounen jodi a, blan pa jwenn Moïse nan dwòg. Blan pa jwenn Moïse kòm nèg, kòm lidè k ap finanse gang. Non. Jiska prezan Etazini. Si Etazini mete nou nan sa nou ye la, sa pou nou al fè Etazini? Yon nèg, m ap di nou sa. Nou ka mete tèt nou avèk blan pou nou jere peyi nou, men nou pa ka bay blan pye sou nou pou l ap fè sa l vle. Nou ka kopere avèk blan, men jounen jodi a blan pa ka mèt nou. Se youn nan rezon nou di sa klè. Moïse Jean Charles se pa pè l pè sanksyon. Men gon grenn bagay. Lè Moïse di konsa kabann nou ranje pou li a l pap dòmi sou li, e pa san rezon. Poukisa mwen di l? Poukisa se de nèg ki souche nan pouvwa a ki di fòk Moïse te kanpe pou l fè manifestasyon? E pandansetan tout manifestasyon Moïse ap fè, nou toujou di l pa rezoud anyen. Men jounen jodi a nou te vle l fè fas kare avèk Ariel pou te gen 2 viktim. E pandan gen 2 viktim sa yo, ou pral jwenn yo lanse yon manda damne dèyè mwen, epi sa w tande a mwen pa ka kandida ankò. E se youn nan rezon. Manda yo t ap lanse dèyè mwen la, se pa yon manda pou yo arete mwen non, se yon manda pou yo fè mwen mawon. Jounen jodi a ou pa t ap jwenn mwen kòm yon lidè lè gen eleksyon pou l al enskri paske fò gen kazye jidisyè, e pou gen kazye jidisyè fò w al dcpj. Ou pa t ap ka jwenn mwen al nan sa. Ebyen se youn nan rezon. Mwen se yon lidè ki trè entèlijan, ki konprann politik, se pa yon bon jou l leve pandan vant li plen l fè politik, men se yon nèg ki etidye syans politik, ki konprann sa k rele politik. Men si Moïse nan pouvwa, ou panse li ta p goumen kont Ariel? Piske yo di Moïse. Jiska prezan Moïse pa nan pouvwa. E sa k fè m di Moïse pa nan pouvwa? Men gen manm nan Pitit Desalin ki deklare sa wi. Ebyen n ap di sa. Gen moun ki nan Pitit Desalin. Yo nan Pitit Desalin sou lafòm tou. Konsa tou gen, w ap wè vrèman Pitit Desalin yo. Sa k nan Pitit Desalin k ap goumen, ki vle chanjman yo, w ap wè yo chèche de moun oubyen de moun ki mye plase ke yo pou yo poze kesyon. Kisa mwen fè? Ou panse bab, ou panse bab se sou lafòm Pitit Desalin? Jiska prezan, mwen menm k ap di sa bab. Jiska prezan m ap di sa klè. Bab pa gen de endis pou l di men sa tèl bagay, tèl bagay. Paske ban m di w byen, lè w se yon militan oubyen se yon konbatan nan yon pati politik, gen de aksyon lidè a poze ou dwe kesyone l avan w pran laprès. Paske ban m di w, mwen konnen Bab, m konnen fòs Bab, m konnen Bab se yon konbatan anndan Pitit Desalin. Men grenn mesaj m ap voye pou Bab, resezi w Bab. Resezi w. Paske dèfwa m di w sa w wè avèk de zye w la, an politik ki konn pa sa. Men gen nèg pa mède m nan kilti Moise di gade byen nan ekip li. Bon, si w pale m de nèg pa mède a, se kòmsi yon moun ki mouri w vle resisite. Moun sa yo m pa pale de yo. Jodi a, ou vin defann pitit Desalin oubyen Moyiz Jan Chal? Se pa vin defann pitit Desalin ni Moyiz Jan Chal. M jis, pou moun ki pa t konprann yo, m jis pote yon eklèsisman pou yo. Konprann? Paske gen de moun ki di Moyiz vann lit pèp la. Ann pran egzanp. Y ap pale de 23 milyon goud. Lè Moyiz te anfas Mateli, yo te ba l konbyen milyon dola? Li pa t vann lit pèp la non. A vle di se nan batay, se devan Ariel kòm defakto, kòm mètriye, kòm sikopat, kòm egosantrik. Jiska prezan Moyiz pa rejwenn Ariel. Paske an politik, an politik li gen lè pou fè avan, li gen lè pou fè retrè tou. Se sa nou vle. Se sa nou vle pèp la konprann. Le combattant jusqu'au bout.